Salut, salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne, ou menm ki pako fè sa, m ap envite w mentnan abòne avèk chanèl la, silvouplè. Kòm nou kapab wè, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Se jis pou m kapab montre nou kòman ou kapab tire cheve w avèk fil san ke ou pa mete fè ladan l. Ok, ou pa mete sechwa ladan l, ou pa mete anyen cho ladan l, epi w ap wè cheve w ap byen tire avèk fil sèlman. Ok, donk si w enterese, m ap envite w mentnan a gade rès videyo a jiska lafen. Mwen pran yon fil, w ap bezwen yon fil, nenpòt koulè fil, se bon. Se pa yon bagay, se pa yon koup ke w ap sòti avèk li. Mwen genyen yon fil nwa, mwen prale fè l avèk li. Sa k fè m di ou kapab pran nenpòt koulè fil, paske se jis pou w kapab tire cheve w avè l, pou w kapab fè cheve a vin pli long, nou konprann? Paske si w pa mete fè cho la nan cheve w, ou kapab fè sa nan cheve w ki byen fasil e rapid, ok? Se sa k fè m di ke ou kapab pran nenpòt koulè fil ke ou vle. Depi ou gen yon fil, ou bon. Nou wè, mwen kòmanse, m ap trase l nan mitan, epi m ap pran sou kote a, an gwo, m ap fè 8, m ap fè 8 très. M ap fè 4 devan, m ap fè 4 dèyè. Ok, nou wè mwen fè kote dwa, wi. La m ap fè kote dwa, epi aprè m ap fè rès yo. Ok, ann swiv pou nou wè. Nou wè mwen fin trase, epi aprè mentnan, m ap demele. Ok, w ap pran cheve a avan ke ou mete fil la ladan l, w ap demele l byen demele, epi w ap mete yon lwil, yon pomad, mete yon bagay ladan l pou kapab idrate l, ok. Nou wè mwen kite tout danfans devan, mwen kite yo, paske koup sa ou pa fèt pou sere cheve w avèk fil la, paske koup sa se yon koup ki kapab, bon, m ap rive sou nou sou sa. Ok, bon, pou nou, nou wè mwen pran fil la, mwen pral koupe li, ok. M ap pran l, w ap pran l byen long, epi aprè w ap mete l an 2, epi w ap koupe l, epi w ap fè yon ne ladan l, ok, w ap double fil la, vwala, se sa m vle di. W ap double fil la, epi ou mare l, se tou. Epi lè w fin mare l, epi nou pral kòmanse mete l nan cheve a. Ok, ann retounen. Pou danfans lan devan, fò w pa ramase l. Pou w pa ramase l, paske fil la li kapab kase cheve w si w pa konn kòman pou w itilize l. Se sa k fè ke m di nou, fò nou kite ti cheve devan an, pa foute nou. Fòk yo rete, yo pa bezwen, ou pa bezwen pran l nan fil la, paske sinon li kapab rache tout cheve w, ok? Epi ou p ap sere l, pa sere l. Ok, nou wè mwen byen demele l, byen demele. Cheve m te gentan, li te gentan gen bay yon pwodui idratasyon ladan l, se sa k fè m pa mete anyen. Men fò w toujou mete yon bagay ladan l, swa lwil, swa pomad, swa, m pa konnen, men fò w mete yon bagay ladan l. Konsa ou kapab fè l lè w fèk fin lave cheve w, ou kapab fè l pou l kapab tire cheve a. Nou wè, mwen woule li yon 3, 4 fwa, 5 fwa, jiska 8 fwa menm, ok. Mwen ramase l, mwen woule l byen woule. Epi aprè, mwen kontinye jiskaske m rive nan mitan. Woule l, woule l jiskaske w fini. Vwala, se sa. Ok, jan m di nou an, lè w fèk fin lave cheve w, ou kapab fè l. Osinon, avan ke w al dòmi, ou pa vle dòmi avèk cheve w kòmsa, paske nou konnen, depi nou dòmi avèk cheve nou kòmsa, nan demen maten, cheve nou ap rèd, l ap an, vwala, l ap nenpòt kwa, aprè ou p ap menm ka demele l menm, ou p ap menm ka pase peny ladan l. Donk, se swat ke ou trese l, osinon, sa se yon lòt opsyon ke ou kapab mete fil ladan l. Fil la vrèman bon. Sitou ou menm ki pa mete fè cho nan tèt ou, fil la bon anpil. Lè ou mete, nou wè, fil la gentan detire cheve w byen detire. Epi n ap fè menm bagay la, w ap pran fil la, w ap pliye l an 2, epi w ap mare l. Epi lè w fin mare l, parèy, ou mete lwil, ou mete idratasyon nan, ou idrate cheve w, epi ou demele. Idrate, demele, byen demele, epi aprè, ou mete fil. M ap fè 2 sa devan yo pou nou kapab wè. Ou mete fil. Ok, fil la li menm, nou wè, mwen kite danfans devan. M kite tout danfans lan, mwen pa ramase l, paske si m ramase l, mwen sere cheve a, tout cheve a l ap kase. M pa di tout ap kase yon sèl kou, men kòmsi si w ap fè l plizyè fwa nan semèn nan, non, plizyè fwa nan mwa, osinon plizyè fwa nan semèn nan osi, paske si w pral travay, ou pral yon kote, ou oblije retire fil yo pou w kapab fè koup w ap fè a pou sòti, epi lè w rantre ou kapab tounen mete fil la, paske li pa pran tan, ok, li pa pran tan, nan mwens ke 5 minit, ou gentan fin mete tout fil la nan tèt ou byen, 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 ok. Donk sa vle di ou menm ki pa mete bagay cho nan tèt ou, olye pou dòmi avèk cheve w kòmsa, san tache, san trese, ou kapab mete fil la nan tèt ou. Tou senpleman, lè w fin retire fil la, ou mete fil la yon kote, ou pa oblije jete l. Fil sa, ou kapab genyen l, ou kapab tounen mete l, ou tounen, ou tounen. Tou senpleman, a chak fwa cheve w ap pouse, w ap bezwen fil la plis long. Ok? Fil la li menm, lè ou mete l nan cheve w, l ap vrèman ede cheve w. Jan m di w la, sitou pou ou menm ki pa mete fè cho, ou pa mete sèch cheve nan cheve w. Donk fil la li vrèman bon. Ou menm ki gen yon cheve sèk, fè yon mwa w ap mete fil sa nan cheve w, w ap wè kòman teksti cheve w ap chanje konplètman. Ou mèt fè m konfyans sou kou sa. Ok, donk, ou menm ki gen yon cheve sèk, ki pa nòmal, ki abime, k ap kase, mete fil ladan l, w ap sezi wè kòman l ap ye. Ok, rete branche pou rès la k ap fèt la. Nou fin fè kote goch, mentnan n ap fini kote dwat. Li pa vrèman difisil pou retire fil la. Se tou senpleman lè w ap mete fil la ladan l, e fè yon ne nan pwent lan, kòmsa lè w ap retire l, w ap redi fil la epi l ap sòti byen fasil. Nan mwens ke yon minit, fil la l ap sòti nan tèt ou. Ok, fil sa li menm, lè w mete l nan cheve w, l ap fè cheve w pouse. Se sa k fè ke mwen di nou pa sere l. Depi li sere, cheve a p ap pouse, l ap kase cheve a, ok. Donk pa sere l, pa sere l. Lè w fin mete fil la nan tèt ou, fò w ka ri, fò w ka fè tout bagay ou pou w pa santi l. Depi w santi l, konnen li twò sere, se retire l, refè l pou cheve w pa kase, paske li kapab kase cheve w byen fasil e rapid, ok. Epi lè w mete yon idratasyon, yon pwodui ladan l, l ap konsève idratasyon ke w mete ladan l lan. Se sa k fè m di, a chak fwa ou mete fil la ladan l, sur mete yon bagay ladan l. Mete aloe vera, mete dlo diri melanje avèk lwil. Mete yon bagay pou cheve a kapab rete idrate. Epi l ap fè w ganye yon maksimòm de longè. Se pwòp cheve w, se longè cheve w ke li ye, se tou senpleman li vin pi long. Nou konnen, cheve nou, tip de cheve ke nou genyen an, li rantre, bon, se yon lòt videyo pou m fè sou sa, m p ap ka esplike tout sa, ok? Donk, cheve a li rantre, epi lè w mete fil la ladan l, lè w retire l, ou wè cheve a li gentan byen long. Donk, nan sans sa, fil la li menm, li fè w ganye yon maksimòm de longè, ok? Epi si cheve w ap kase, l ap vrèman pwoteje l pou li pa kase. Si w gen yon cheve abime, fè yon mwa mete fil la ladan l, w ap wè kòman cheve w ap chanje. Mete aloe vera melanje avèk dlo, mete fil, teksti cheve w ap chanje konplètman. Fè eksperyans lan. Ok. Vwala, se bon, se fini, se videyo sa mwen te pote pou nou. Merci beaucoup le fait que ou pran tan pou gade videyo a. Mèsi a tout moun ki deja abòne. Mèsi bokou, nou fè m rive a 200 abòne. Mwen konte sou nou avan janvye a rive. Mwen ta renmen rive a 300 abòne. Mentnan n ap pike pou 300 abòne. E, e, e. Ok, ou menm k ap gade videyo a ki pako abòne, envitasyon espesyal pou abòne avèk chanèl la, silvouplè. Bay videyo a yon like. Kite yon kòmantè pou mwen. Envite yon fanmi, zanmi vin abòne avèk chanèl la. Epi, m panse se tou. Aktive klòch la, kòmsa w ap okouran a chak fwa m poste yon lòt videyo. Bizou, bye!